Hello, hello. Bonswa, bonswa. Kòman nou ye, medam? Mesye, dam? Nou anfòm, wi. Ah, John Baby, kòman w ye? Yo, avan bozo, avan bozo, solo, konn bagay yo. Kòman tout bagay ye pou ou? Kòman, e se moun yo klere, genlè, ou wè lòt semèn nan, lòt semèn nan genlè, kòm se sa k bò kote m kòm on fi, genlè lòt semèn nan, fò m gon moun bò kote m lè m ap fè live la. Oh non, oh non. Sa t ap byen, wi. Ya, èske nou tande m byen? Nou tande m byen, nou wè m byen? Ya. Ok, mwen ankò yon fwa, m ap di moun yo bonswa, e nou live avèk de moun sa yo, se yon bèl koup, jan m te di nou nan kòmansman live la, se de moun, se yon egzanp pou mwen menm. Nou gen John Baby avèk, bon, kite nou prezante nou. Èske nou ka prezante nou? Bon, se jan ke ou di a, non mwen se John Baby. Alò, m pwofite salye chak moun k ap swiv live lan avè nou. M kwè ke nou pral pataje anpil, petèt sa ke yon moun pa t konnen de nou. Ebyen, m kwè ke anpil moun pral enjoy avèk moman sa. E nou kwè vrèman, vrèman vre ke pou ke nou pataje eksperyans nou e tout sa. E nou kwè ke moun yo ap satisfè ansanm avèk repons sa ke nou. M kwè sa, m kwè sa. N ap tande w, èske w ka prezante w pou moun yo? Bonswa, non pa m se Maricela. Mwen live la fon ti kole. Live la te fon ti kole, ok. Ou ka pale, wi. Ok. Non pa m se Maricela, men pou Ayiti se Marie Cénise. Sa vle di moun yo plis konnen m pou Cénise. Sa vle di, yeah. Se Marie Cénise. Yeah, Marie Cénise. Ok, ok. Ok, m ap di nou byenveni, m ap di nou mèsi paske nou te aksepte envitasyon m lè m te envite nou nan live mwen an, paske moun yo konnen chak dimanch nou fè live lan, e dabitid nou fè live la avèk moun ki manke on men, on pye, ki gon andikap. Men moun yo wè de moun la, gen moun ki ap poze tèt yo kesyon, e kiyès ki gen yon andikap nan de moun sa yo? E kisa k pase? Èske se yon moun, ou wè sa m di w la? Moun ap poze tèt yo kesyon, kiyès ki gen yon andikap nan nou de an? So, men, yo te wè foto an, gen moun ki fèk monte, ki te ka pa t wè flyers ke m te pataje sou paj lan. E, èske nou, m ka di kiyès ki gen yon andikap nan nou de a? Oubyen nou ka di, baby, oubyen ou ka prezante w pou mwen? Ebyen, andikap la pa lòt ke John Baby. Ok, John Baby, ok. Nou ka wè l kounye a la, se John Baby avèk madanm ni, e se fiyanse l, e John Baby, John Baby avèk madanm ni, se fiyanse l, e se yon bèl koup, jan m di nou an. E nou kontan avèk nou la. Bon, nou pral start pou nou rantre nan manman bagay yo. Bon, ban m yon ti segond tou piti. E, Alexandria, m live wi, n ap pale aprè, ok? Ok. So, eskize, moun sa son fan, son fan paj la k toujou sipòte m nan live yo. Ban m fon ti pataje live la, ban m kèlke segond pou nou rantre nan bagay yo la. M pa t ko fè sa. M ap di pataje live la mezanmi, pataje live la pou mwen paske nou gen de bèl moun avèk nou la ki pral pataje anpil bagay avèk nou. Nou sipoze pataje live la, ou wè sa m di nou, e pa mwen ki pou di nou pataje live la. Ok. Ok, ok. Talè wi. Bon, pou n kòmanse. E John Baby, e ou konnen lè nou kòmanse, premye bagay nou fè, se moun nan di ki andikap li genyen. E èske ou ka di ki men ou genyen ki koupe? Èske ou ka prezante nou de andikap ou an? Ok, bon. Sa se andikap lan, se men dwat. Ok, men goch ou ki koupe? Men dwat lan. Men dwat la ki koupe, ok. Men dwat lan. Ok. E, ok, n ap fè nou konnen Baby, e, li manke, se yon mancho, li manke yon men, e se men dwat la ki koupe. E, èske ou ka esplike nou story ki vin rann ou gen ou manke yon men? Kisa k te pase w? Èske se depi lè w piti ou konsa oubyen ou fèt konsa? Paske gen moun nou pran nan live lan ki manke de pye, yo fèt konsa. Ok. Ka pa m nan, m kapab di l diferan nan yon sans. Paske se tranbleman de tè lan Ayiti, fò m te lekòl lè sa, m te lekòl Ti Plas Kazo, lise Jòj Antwàn Izmeri, lise an, petèt moun ki Pòtoprens, petèt nan zòn Gérald Bataille ka konn di se sa trè byen. Epi, lè sa ke m sonje mwen t ap fè twazyèm, epi mwen te nan lise a. Epi pandan ke m t al lekòl, epi vè 4 è konsa, epi tranbleman de tè te vin pase. E m te vin arive pèdi men an, men se jis ke m pa t gen konesans lè ke tranbleman de tè a te kòmanse ap pase an, epi lè ke m vin gen konesans ke m jis wè m deyò, men m te nan etaj anlè. Epi. Ok. Anndan lekòl la? Mwen te nan etaj anlè, epi pandan ke m vin sòti, men an te kraze, Epi nan pou sware a nou te chèche anpil lopital kote ke nou pat ka jwenn lopital. Epi nou te fè tout pakou yo, se yon machin polis. Epi alafen nou pat ka jwenn solisyon pou men an pou sware a. Epi se aprè, epi nan sware nou te vin jwenn yon mis ki te eseye panse men an, eseye ba nou premye swen. Epi nou te pase nwit lan, nan demen nou te eseye tcheke lòt lopital, so nou pa t ka jwenn okenn trètman. Epi nou, sa te vin pase anviwon 3 ou 4 jou nan mache lopital, nou pa t ka jwenn pouvi ke, paske tout lopital te full. Epi se anviwon 3 jou, katriyèm jou a, nou te vin resi jwenn yon plas nan OFATMA, epi nou te vin arive pase, epi nou te jwenn yon doktè ki te wè men an, men li te gentan nan yon nivo ki ekstrèm, kote ke li te ap enfekte. Epi, li te vin di vreman ke pou ke sa, pou yo evite li pli grav ke sa, epi yo te vin arive koupe men an, bon, se depi lò ke m vin andikape. Ok. An rezime, se sa ke m kapab di de andikap la. Ok. E, bon, sa fè m plezi, m panse sa fè moun yo plezi pou yo konnen istwa. E nou konnen tranbleman de tè a se yon bagay ki anpil sikatris kay anpil moun. E gen moun ki manke 2 men, gen moun ki manke 2 pye, gen moun ki manke yon men, manke yon pye, menm jan avèk Jidèt, ke m te pran nan live la avan yè, li te nan yon kay avèk 5 moun, toule 4 moun yo mouri, sèl li menm ki sove. E li sove, li manke yon men, li manke yon pye. Ou wè sa m di w lan? Sa te vrèman, waw, vrèman fè m mal. E gen moun, se tout moun lakay li li pèdi. Men, E fòk m di w sa, ou se yon chwazi. Paske si w wè tranbleman de tè a pase, ou viktim, ou pa mouri, ou se yon chwazi, Bondye pa kite w la pou granmesi. Li la pou yon rezon. M konnen w se yon moun ki dèfwa timid, ki pa janm esplike istwa w, menm lè, paske m jwe foutbòl avè w, ou wè sa m di w la. M konnen Baby, Baby se yon moun ki, ou wè Baby aksepte pataje live la avè m, se paske Baby byen avèk mwen. Men Baby pa renmen esplike moun istwa l. Ou wè sa m di w lan? Menm lè nou nan ekip ansanm, li se yon moun ki trè rezève nan sans sa. Ou wè sa m di w lan? Se paske se bon zanmi m li ye, li aksepte nan live la avè m, li di m, ou wè Sandy, se ou menm k ap fè live la, depi w te mande m, m pa t ap pa dakò patisipe avèk ou. E sa fè m plezi anpil, baby. E ou wè baby avèk madanm ni la, E, wi, kòm ou pèdi pwanyè men, ou pèdi pat men alò. Eskize m pou pat lan. Ou pèdi, ou pèdi l o nivo. Nou pa sèlman pèdi pwanyè an, paske yo pran yon kantite ladan. Si w ap gade, w ap wè gen yon. Oh, ok, li, ok. Exact. Ok, ok, ou pèdi l o nivo la konsa, ok. Exact. Men bon m di w, èske se sèlman nan men ou te fraktire nan tranbleman de tè? Èske se sèl men an? Men an te rete yon kote oubyen yon blòk te tonbe sou li? Bon, m pa, a vrè di, m pa frape ni nan tèt ni nan okenn pati nan kò m ankò. Sèlman men an m wè ki kraze e m jwenn, epi m te vin wè m sòti nan yon ti twou, epi m sòti, epi m pa santi anyen, ni m frape nan tèt, ni m frape nan kò, nan do, nan pwatrin, sèlman m sòti m wè men an kraze, lè ke m vin gen konesans m wè men an kraze, sèlman nan men an m te frape. Ok, ok. E nou gen moun k ap salye w la, nou gen Matana avèk Fabyèn, ou konnen moun sa yo k ap salye w anba live lan. E m ap salye medam sa yo tou, nou konnen medam sa yo se M gen pou m wè yo nan live la trè byento. Ou konnen gen nan medam sa yo ki manke yon pye. Yo ap nan live la trè byento m ap pran yo. Ok. Pou nou kontinye, e ou se viktim de tranbleman de tè an, aprè ou vin manke yon men, ou avèk madanm ou bò kote w la, e Èske ou te avèk madanm ou avan oubyen ou te avèk madanm ou aprè? Aprè tranbleman de tè a? Monchè, an reyalite, relasyon sa a, nou pa ka eksplike l, paske li anpil. Ok, ok, ok. Men nou ka M ap rive, m pral rive sou, m pral rive sou talè, m pral rive sou, ou wè m ap fè baby, m pral rive sou talè, pou m, fòk ou pale, ok? Bon m di w baby, e, kòman w te viv eksperyans tranbleman de tè sa? Aprè ou fin, ou fin viktim nan tranbleman de tè a, epi ou vin manke yon men, kèlke semèn oubyen kèlke mwa, m te ka di yon mwa oubyen 2 mwa, paske tout lè sa, moun ap mouri, tranble tè a toujou ap sekwe, ki enpak sa fè sou ou? Paske ou vin se yon viktim de li menm. Bon, oparavan vrèman, nou pa t gen yon ide de tranbleman de tè. Petèt sa pa t janm nan lespri m pou m konnen sa se tranbleman de tè ke li. Se te jis, m te toujou panse petèt se yon, se nan lekòl la sa pase. Ok. Men se o fil dè tan vrèman ke lè ke nou ap pran lari, nou ap wè pil moun ap rele, lòt moun ap, moun ki gen lòt anpite, moun ki gen andikape tou nan lari, ki gentan gen andikape an, epi machin, kay, nou wè ke kijan yo kraze, epi e lè sa nou vin konnen egzakteman se tranbleman de tè, epi nou tande moun ap repete sa, e nou vin konnen se tranbleman. Nou vin konnen se tranbleman de tè. Ok. Men ou pa t gen, ou pa t gen fanmi w ki viktim, tankou fanmi w ki mouri, ki viktim nan tranbleman de tè. Bon, m te gen zanmi pwòch mwen ki viktim, men se pa nan zòn kote ke m te ye a. Nan zòn kote ke m te ye a, nan ti plas Kazo, m kapab di se mwen sèlman ki te viktim de, gen lòt tou ki te viktim nan lise a. Men pou riyèl kote ke m te abite an, e te mwen sèlman. Ok, ok. E apre sa fin pase, ou te lekòl, sa vin pase, nou konnen lekòl te fèmen pou yon bon ti tan. E, ok, e, eskize mwen, m ap gade kesyon ou tou pou m ka, m ap eseye note yo byen rapid pou m ka poze yo apre. Ok. Apre sa fin pase, e, kòman ou vin ap viv? Paske mwen menm, m se yon viktim, e pa tranbleman de tè a. Anpil moun panse se tranbleman de tè a. M fè aksidan depi an 2006. Sa vle di wè 4 an apre tranbleman de tè a vin fèt. E gen anpil bagay m viv e pa rapò avèk andikap mwen an. E petèt mwen menm ka gen bagay m konnen apwopo de ou menm, men moun k ap swiv live yo pa konnen. Ki, kòman w te vin santi w apre bò kot zanmi w, bò kot fanmi w, paske w vin ap viv manke yon men? Èske sa, èske w te, yo te ba w sipò yo, oubyen ou pa t, ou pa t konn jwenn, ou pa jwenn diskriminasyon bò kote fanmi w, bò kote zanmi w? Èske sa pa janm pwodui? Bon, oparavan, sa te vrèman di, paske lè ou pa t abitye avèk yon, avèk fason ke w vin ye an. An reyalite, vrèman, sa te vrèman di pou mwen. Menm si petèt moun te ka pran pitye pou mwen, nan sans, men sa pa t kapab ede m, nan sans. Paske m te toujou ap, m t ap panse, kijan ke m kapab ekri, kijan ke lavi m ap vin ye. Paske lè ke w te gen 2 men, ou wè vrèman ke w vin pèdi youn. Yon lòt refleksyon li ye. E nan moman ou pa ka bay yon refleksyon pozitif, pou di vrèman vre kijan ke ou pral jere sa. Se o fil dè tan vrèman ke w ap vin, jan ke w ap vin ye, epi w ap vin rive alèz. Men oparavan, waw, bon pou fanmi, vrèman vre, se pa t, akèy lan pa t move. Zanmi tou, paske nou te abite nan zòn kote ke m te rete a, te gen anpil zanmi gason, m te konn jwe ti foutbòl, m konn al gade, paske nan epòk la m potko pratike, paske men an potko geri, e m pa t konnen si m te ka kontinye pratike foutbòl, m te konn di kèt. M pral antre nan sa, m pral antre nan sa talè avèk moun yo, paske nou gon yon gadyen entènasyonal la tou, moun yo ka pa konn sa, Depi son gadyen entènasyonal, ann pale ok. Ou mèt kontinye pale. Sa vle di se konsa bagay te men pou vin oparavan li pa t fasil. Ok, ok. E pou mantal ou, fason w panse, jan w te ye an, li pa t fasil pou ou. Men bò kot zanmi w, bò kot fanmi w, ou te jwenn sipò yo. Sa te toujou nan. Ok, trè byen sa. Mizik anpil, ap tande mizik nan yon sans pou m kapab chase strès yo. Men li pa t fasil. Ok. Ok, oh, trè byen sa. E, kounya, nou konnen, mwen menm, Baby, malerezman, m gen foto la, yo twò lwen sou Instagram mwen, m ta pral montre nou foto m gen avèk Baby. E, Baby se yon jwè, ki jwe foutbòl, li jwe pou klèb AFA, li jwe pou seleksyon nasyonal foutbòl an pye an. Baby jwe Koup Amerika, Baby jwe Koup di Mond Meksik avèk seleksyon nasyonal foutbòl an pye an. Kòm, lè w vin rantre nan foutbòl, kisa k te pouse w rantre nan foutbòl? Paske ou vin nan kòmen, ou vin, yo vin, èske ou ka ba nou yon ti detay sou sa? Monchè, m te, ap, o fil dè tan, m te vin kòmanse ap pratike ansanm avèk zanmi m yo, Frans Kazo. Jwe ti foutbòl nan lari, jwe antre nou, al sou tèren vrèman vre ke m te vin kòmanse ap pratike, pratike, m te vin wè vrèman ke m ka jwe. Men m te vin wè ke m gen yon bagay negatif ankò nan bò a, paske m pa t kapab jwenn ekilib lan. Men m te konn kontinye jwe e m te gen coach, yon coach ki te rele Kapipi nan ti plas Kazo. Epi misye te tou toujou mete m jwe, vrèman pa t gade sou andikap lan, epi m te kontinye ap jwe, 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 epi m vin abilite, m vin jwe, jwe nèt. Epi apre sa m vin, m gen Lebout, e pa, e pa, e pa Lebout non. Mackenson? César, non. César. Ok, César, ok. César nou te live avèk li la avanyè. César, li ap pale de César, César se patnè ki te manke 2 bout men avanyè la, nou tap fè live la. Se de li lap pale la. Epi m gen yon zanmi m ki genlè te ki rekonèt César nan vilaj Solidarite, epi ki te vin pale avèk César, te, men César te, petèt yo te konn wè César ap soti nan antrènman. Epi, li vin pale a César, li di ke l gen yon zanmi l, epi ki manke yon men tou, kòman l kapab entegre ekip sa. Epi, apre sa, misye te vin pale ansanm avè m, epi nou te retwouve César, epi mwen, nou te vin prezante nan ekip la, m kwè sou Dèlma. Ok. Meri. Epi, se anviwon 2014, m kwè. Epi te prezante m nan ekip la, m te vin kòmanse jwe ansanm ak ti mesye yo, men nan epòk sa, e pa t chans, e pa t chans pa m te pou m te fè seleksyon, te pou m t al nan koup di mond 2014 ansanm avèk ekip la. Ok. Epi men nou te vin kòmanse, m te kòmanse kòmanse dekouraje tou. Paske petèt, petèt lè ke m rive, te gentan gen lòt gadyen sou mwen. Yeah, ki te seleksyone sou ou. Te anviwon ki te pi fò pase m tou. M kapab di sa paske yo menm te gen Emmanuel. Tande, tande, non, talè, talè, talè. M pa vle w di sa konsa, m pa vle w di sa konsa. Petèt, m konnen kiyès ou ye. Ou wè sa m di w la, m konn kiyès ou ye. Men nan moman, men nan moman. Baby se yon gadyen ki trè vivan nan tout. Waw, mwen menm m renmen jwe avèk ou paske ou pa sèlman ou pa sèlman yon gadyen bi, ou son Ou se yon pwofesyonèl nan sa w ap fè a. E ou jwe foutbòl tou. Ou wè sa m di w lan? Ou ka imajine w yon moun li fè gadyen epi li jwe foutbòl, sa vle di li konn sa l ap fè a, li konn lè kòman l ka degaje yon balon, kòman pou l bay pas. So, sa se youn nan bagay ou gen lakay ou. Lè m ap jwe, m toujou wè, lè n al antrene, m toujou ap fè diskisyon. Fòk se a Baby, e Baby pou fè gadyen, e Baby pou fè gadyen, m pa dakò lòt nèg bay sa, ou ka wè sa. E, petèt ou te fèk parèt. Pou mwen menm, ou te fèk parèt, nèg yo pa t ba w chans pou te vwayaje. Exact. Paske yo te ka wè gen moun ki la lontan, yo pa chwazi pran pran moun yo nan moman sa. Sou sou ou menm. Ok. E ok, ou jwe koup di mond, e e ou jwe koup Amerika, e gen moun ki ka etone, ki ap mande kòman fè. Ou wè sa m di w la, mwen menm m jwe koup di mond, m jwe koup Amerika tou paske malgre m manke yon pye a. E m ap pale de foutbòl an piti, ok? M ap salye madmwazèl ki moute la, e anba live lan. E ya. Kounya, apre tout eksperyans sa yo, e kòman kòman w santi w lè w vin kwaze avèk pil moun sa yo ki gen yon men, yon pye, ou vin ap jwe foutbòl avèk moun ki manke 2 pye, ou vin ap jwenn lòt nèg ki manke yon men, kòman w te santi w? Kòman anbyans la te ye pou ou? Bon, lè ke m retwouve ekip lan, epi lè ke m kòmanse ap wè anpil anpite, Anpil moun vrèman ki pèdi men, ki pèdi pye, ke m wè, la m te kòmanse santi m nòmal. Paske se kòmsi m kòmanse retwouve m nan fanmi, nan fanmi an. Ekip moun ki konprann sa ke m resanti yo, ekip moun vrèman ki nan menm, m kapab di, k ap jere yon ta de strès ansanm avè m, sa se moun pa m yo la. Chak fwa ke m wè m pral nan antrènman, ok, m santi m nòmal, paske m pral jwenn zanmi m yo, m pral jwenn moun vrèman ki konnen sa vrèman ke m jis ap sipòte a. La a, sa se te moman ki te mèveye pou mwen. Ok. Ok, ok. M te alèz. Ok, e pa bliye, moun ki fèk monte yo la, nou live avèk Baby, epi Marisela, se madanm ni, e yo fiyanse, moun yo, waw, bèl koup, nou fè kè m grenn. De tanzantan m gade nou kè m grenn, m wè fòk m gon moun tou bò kote m. M wè fòk m gon moun bò kote m. Ok, Baby, m ap retounen sou ou talè, wi. M pral pran ti pon kounya la pou m fè ti pale avèk Mari. Mari, e m konnen istwa w, m konnen istwa w avèk Baby. Nou ansanm lontan, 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 lontan. E èske ou ka fè ti pale nou? E menm lè se pa twòp, ou konnen, gen bagay ki pèsonèl avèk nou, ou ka inyore yo. Èske ou ka fè ti pale de eksperyans ou avèk Baby? E èske ou te avèk Baby avan l te mankonmen? Èske se aprè l mankonmen ou avèk li? Èske ou ka fè ti eksplike nou sa? Ok, vrèman vre, mwen ansanm avèk Baby, nou rekonèt depi lè ke mwen te gen 5, 6 an, epi Baby te ka gen 7, 8 an. Ya, paske nou te nan menm legliz, apa nan de, andeyò, kote nou sòti an pwovens. Ok. Nou te rekonèt, nou te zanmi, men depi lè nou piti, depi lè nou piti, se kòmsi te gen yon koneksyon antre nou menm. Depi nou wè lòt, nou toujou ap ri. Men ou konnen bagay timoun, vrèman. Depi nou wè lòt, nou toujou ap ri, nou toujou ap ri. Sa vle di te gentan gen yon santiman depi lè a. Men mwen sonje nan yon epòk, paske manmi m te, ya, nan epòk manmi m te vin, nou te toujou konn vin retounen Repiblik Dominiken, vin pase vakans. Kounye a menm, mwen te ale, m kwè yon desanm konsa, ya, yon desanm m te vin pase vakans, apre sa lè ke mwen retounen, manmi m achte yon ti telefòn jwèt pou mwen. Lè ti telefòn woz yo, ti telefòn jwèt woz yo. Baby ale l pran, nou legliz, nou te nan yon repetisyon. Kounye a menm misye ale l pran telefòn nan. Men nan epòk la, gade, santiman m pou li te gentan kòmanse ap ogmante. Nou te ka anvi. A 6, a laj de 6 an. Non, lè sa nou te ka gentan nan 7, 7, 7, 7 an, 8 an, m te, m kwè. Ok, ok. Kounye a menm, baby mande m telefòn nan prete, kounye a m ale m ba l telefòn nan. Kounye a menm apre sa, li kouri a telefòn nan. Men li menm li kouri avè l pou m te ka kouri dèyè l. Men mwen menm, e timoun m te ye, m tonbe kriye. Pou t ka fè ti lago kache. Ok. M tonbe kriye nan moman an, e apre sa m te vin vag sa tou. Men, se kòmsi m pa t di moun lakay mwen m pèdi telefòn nan paske baby pran l, paske m, se kòmsi ou konnen yon moun ou renmen, ou konprann sa m vle di? Yes. W ap sere pou li. Egzakteman. Men, se jis yon fason pou m ka di vrèman vre, ki kote, se depi la, relasyon nou an kòmanse vrèman vre. Nou te toujou renmen lòt, kounye a, nan epòk, m kwè anviwon, lè ke m vin gen, m sonje yon jou swa, nou te gen 24 desanm, nou te toujou al nan yon gran legliz Sacré-Cœur. Kounye a menm, nan komin kote nou abite a, nou sòti an palan de pwovens. Kounye a menm, pandan jou sa nou t ap monte, misye te bò kote m nan, li gen yon gwo, kouman yo di sa? Yon gwo levit papil sou li. Kounye a menm, m gen fredi paske kote nou sòti a fè anpil frèt. Si nou pa konn, m pa konn si tout moun konn tande pale de tyòt. Li fè frèt anpil anpil. Kounye a menm, pandan ke n ap monte, m gen fredi, kounye a menm misye ale, li pran m, li antre m anndan levit la, se kòmsi n ap mache kole kole. Oh wow, oh wow, oh wow! Epi tou, jou swa sa, nou t ap pale, men fè blag bagay sa yo. Men apre sa, li, nan jou swa, nan menm swa, li pale avèk yon kouzen m, li di kouzen m nan konsa pou l di m ke pou m renmen ansanm avè l. Men kouzen m nan pa janm di m anyen. Se apre, lè ke m vin, manmi m ap vin retounen isit, ap move ansanm avè nou isit, nan Repiblik Dominikèn. Kounye a menm, se nan moman sa, kouzen m nan di konsa, Sese, gon bagay pou m di w wi, m di kisa? Di konsa yo, nouvèl sa yo ban mwen depi lontan wi, men mwen pa t janm di w sa. Kounye a m di kisa, kisa, kounye a di konsa, a, ou konnen gen yon moun ki renmen w, m di kiyès, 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 li di konsa, ya, baby renmen w. Men se kòmsi m konnen, like, I know, like, m konnen l renmen m. Men lè sa, nan ki laj ou te ye? Nan ki laj, nan ki laj ou te ye? M kwè nan epòk 9 an, 10 an. Ok, ok. Men nou te toujou, men se kòmsi lè nou, lè nan epòk 6 an rive laj sa, lè nou te wè lòt nan legliz la, nou toujou ap souri, nou toujou, se Yes. kòmsi lè vandredi. Lanmou an la, li poko, li poko devwale. Egzak, egzak. Ok. Lè vandredi rive, se kòmsi m pa wè kilè m al nan repetisyon pou m ka wè misye. Ok. Pandan se tan, kounye a kouzen m nan di konsa, wi, baby, baby renmen w. Kounye a menm m ap souri, m di konsa, pou ki rezon w pa t janm di sa? Pou ki rezon w pa t janm di sa? Li di konsa, ya. Li t ap tann sa. gen laj pou gen mennaj, bagay sa yo. Kounye a vrèman, m vin ap viv, m vin, nan, m gen 10 an, m vin Repiblik Dominikèn. Se kòmsi pou mwen menm, de bagay ke mwen te sonje, se papi m avèk Baby. Paske m pa ko wè li ankò. Nan epòk la, potko gen telefòn, kote nou sòti a, kote fanmi nou sòti andeyò a, nou potko gen telefòn. Kounye a vrèman vre m te vin isit nan Repiblik Dominikèn. Men se kòmsi m toujou tankou, waw, anfen, tankou m toujou sonje l, m toujou like, m toujou, li toujou manke m. Kounye a, Li nan lespri w. Exact. Apre sa, m kwè, apre, m te toujou konn ale an vakans, grand vakans, epi tou an desanm. Kounye a, men chak gran vakans rive, premyè ya, chak gran vakans se kòmsi m kontan paske m pral wè l. Kounye a, nan epòk sa, Baby potko al viv Pòtoprens, li t ap viv andeyò. Se moman sa kounye a, on lè nou chanje nimewo. Men se pa t telefòn li non, se nimewo papi l. Tanzantan m ap rele, tanzantan m ap rele. M ap rele pou m konn kijan l ye. Gen yon moman menm m santi m wont. Men konsa tou m te konn brile anpil kat nan rele pou rapèl la. Anfen. Men pou m pa fè istwa vrèman long, se aprè, nou te toujou konn wè lòt, chak gran vakans, chak vakans, li toujou konn al kondwi m. Kounye a se lè sa tankou moman kotizasyon, kotizasyon? Kotize? Koneksyon, alò nou ka di konsa, koneksyon an vin fèt ant. Nan epòk la, kounye a m vin ap gen 11, 12 an, kounye a lè m al nan mache, m toujou chèche yon fason pou m wè l. Kote m konnen l konn ap jwe boul, m toujou bat pou m pase la. M te toujou, like, m te toujou kontan, m te toujou anvi wè l. Se, kounye a, li te toujou konn al kondwi m al kay matant mwen oubyen al lakay la, li pa janm rive, men li toujou kondwi m. Men moun lakay mwen te toujou konnen vrèman vre kijan nou te ye. Yo te toujou konnen, depi yo wè m ansanm avè l, yo p ap di m anyen. Yo konprann sa m vle di, ata pa yo pa. Sitou yo konnen nou leve timoun, nou te nan menm legliz. Exact. Ok, waw. Mezanmi, bon m di nou, pataje live lan, pataje live lan. Nou wè, gen istwa, gen istwa, ou menm ki fèk branche la, nou live avèk John Baby, avèk madanm li, waw, se yon bèl koup. Nou konnen John Baby, li manke yon men, li manke yon men, men l koupe la konsa. So, li avèk madanm li la, yo fiyanse, nou ka wè, li montre nou la. E nou konn live chak dimanch lan sou kisa l baze deja. Ok. Hay! Waw, gen bagay wi. E kounya. Kounya la, e pandan m ap di nou sa, nou konnen nou se yon egzanp pou moun k ap gade live yo la. Nou se yon egzanp pou moun. Waw! Kounya, bon m di nou. E apre tout istwa sa yo, ou vin renmen avèk, nou vin renmen, ok, nou vin renmen. Nou ka konkli nou vin renmen. Nou potko renmen, nou potko renmen. Ok, ou ban nou yon brèf rezime pou nou ka fè istwa vin pi kout. Pou t esplike nou. Ya, sa vle di se apre sa, 12 janvye vin tonbe. Kounye a nou, baby te vin gen telefòn. Kounye a nou te vin gen telefòn, nou te toujou konn ap kominike ansanm avèk lòt. Men m sonje vrèman vre nan epòk, m al andeyò, m tande yon bagay ki te pase avèk yon demwazèl. Oh, m al fè jalou ansanm avèk misye, m ap di l, men m pa renmen avè l. Men sof ke, Men vrèman vre, nou vin arive renmen se aprè 12 janvye. Paske m te toujou di bebe konsa ke mwen poko nan yon laj pou m gen mennaj, men m konnen vrèman vre se avè l ke m ap renmen. Epi se aprè 12 janvye, vrèman vre nou te vin renmen. Men se anba yon mizè paske misye pa t vle wè m ankò, paske aprè l te vin gen andikap la, li pa t vle wè m, li pa t vle pale ansanm avè m. Ya, men. Petèt li pa, nan li menm li panse te ka pa t renmen l. Pa t renmen l konsa. Egzakteman. Epi tou, li te di m yon bagay ki te vrèman touche m. Men se pa sa ki te rann mwen vin renmen ansanm avè l non, se paske m te deja konnen lè ke mwen gen yon laj, se misye ke mwen vle antanke mennaj mwen. Paske misye te. Ok. Ou mèt pale wi, m ap tande w wi. Ya, misye te vin di m konsa, lè ke mwen rankontre ansanm avè l aprè 12 janvye, paske l pa t vle m rankontre ansanm avè l, se plizyè zanmi ke m ap rele pou pale ansanm avèk misye, paske m te vle al, m te vle al wè l vrèman vre. Kounye a menm, se, misye te di m konsa, li te vin dakò pou n rankontre, nou vin rankontre vrèman vre, m te vrèman kontan wè l, se kòmsi, oh my gosh, ya, m te vrèman like, excited, m te vrèman kontan lè ke m te wè misye. Ok, men, nan moman li vin wè w lan, kòmsi wè l vin mankonmen, èske pa gon bagay ki chanje lakay ou, ou ta di, wow, sa pa fèt? M te vrèman kontan, paske m potko janm, m potko, m pa t konnen nan ki nivo men an te koupe a, avèk nan ki nivo l pa t koupe. Sof ke m sonje, aprè 12 janvye, li rele, li rele lakay la, paske m pa t gen telefòn, Li annik di sè m nan konsa, di Sese ke mwen oke, sèl sa. Apre sa, rele sou nimewo nou pa ka kominike ansanm avè l. Kounye a se yon lòt gran sè m ki vin di konsa, wi, vrèman vre, sa te, men sa ki te pase, men sa ki te pase. Kounye a menm, pandan ke nou vin rankontre, pou mwen menm, m te panse lè ke yo di konsa Bibi pèdi men, yon ponyèt, m panse se tout la ki te pèdi a. Men lè ke m vin wè l vrèman vre, pou mwen menm se kòmsi, li te di m yon bagay, yon sèl rezon, yon sèl bagay. Li di konsa, ok, m ap kite w wè m wi, men a yon kondisyon, piga w kriye lè w wè m. Kounye a vrèman vre, lè ke m wè misye, mwen m kouri anbrase l, m pa ka, m kriye, dlo sot nan je m wi, men se kòmsi like. Men se yon jwa de emosyon, se yon kri de jwa alò. Ebyen se sa, mwen te vrèman kontan, m pa m pap ba w manti, m pa t gen okenn lòt santiman negatif, okontrè m te, se kòmsi m di konsa, waw, m vrèman kontan vrèman vre dèske, dèske ou la, ou la ansanm avè m vrèman vre. Ebyen se menm jou sa vrèman vre, mwen menm ankò ki te di misye konsa, ke pa bliye non, aprè jodi, lè l pral ale, m di pa bliye non aprè jodi, ou gen mennaj ou, and pa, nan sans pou l pa al fè. Pou l pa kontinye wè si l te gen lòt ti fi dèyè, bagay sa. M di pa bliye, jounen jodi a nou se mennaj. Aprè nou te vin ale. Men, ya, misye te fè m konnen. Ya, babe, ou te di m bagay. Li te di m kon, ya, li te fè m konnen vrèman vre, lè ke l te gen de men nan, m pa t renmen ansanm avè l, se pa kounye a m pral renmen. Se pa kounye a m ap vin renmen avè l. Waw. Ok. Men pou m di w yon bagay. E, ok, ou vin renmen avèk Baby, nou fiyanse, nou konnen, e, fòk m ka di l, nou konnen kòman anpil fanmi, zanmi, paran ayisyen kòmsi te konn dekouraje moun nan ta de bagay. So, malgre moun lakay ou te konnen ou avèk Baby depi nan yon laj. Ok? Kounye a la, kòman, èske pat lè Baby vin manke w men, ou vin ansanm avèk li, nou vin sanse ofisyèl, m ka di. Nou, ok, moun vin konnen nou renmen. Èske kòmsi pat gen moun ki konn dekouraje w, oubyen dekouraje Baby pou l di a, e kòman w fè w al renmen avèk yon moun ki manke w men, e san, pandan yo bliye ke nou te ansanm depi tou piti. Èske sa pa konn fèt? Bon, m ka di w konsa, apalan de fanmi m, m pa janm jwenn yon fanmi vrèman vre ki dekouraje m oubyen ki di m yon bagay okontrè de sa. Mwen sonje vrèman, lè ke mwen fèk renmen ansanm avèk Baby, mwen rele manmi m, mwen di manmi m ke mwen renmen avèk, m esplike manmi m, m di konsa vrèman vre, mwen renmen avèk, m gen yon moun k ap pale ansanm avè m, men sa ki te pase l, men sa ki te pase l, men manmi m konn kiyès, vrèman vre, li te deja konn. Ok, yeah, ok. Men m te vin di manmi m konsa, ya mwen, m jis di manmi m konsa, mwen espere okenn moun pa tankou ap gade sou sa ki pase l la pou yo fè yon kòmantè negatif. Epi tou manmi m te di konsa, ban m di w yon bagay pitit mwen, m pa fè chwa pou pitit. M pa fè chwa pou pitit mwen. Si se li menm ke ou chwazi, of course, like, nou ansanm avè w pou sa. Konprann? Okontrè, fanmi m te toujou ban m sipò, nan sans pou si moun deyò ta vin avèk yon bagay negatif, pou m te ka jwenn yon repons pou m te ba yo. Repons pou ba yo, oh yes, ok. Oh wow, oh wow. Mezanmi, pran egzanp, nou menm k ap renmen, nou gen de moun la, pran egzanp, mwen menm m p ap ba nou manti. Apre live la, la m pral fou nan lari a pou m jwenn yon grenn. Paske jan de moun sa ap fè, oh, e bèl bagay pou m ta fè live mwen la, pou m ta fè live mwen, epi m chita konsa, lè sa m ap chita pye m, m ap kwaze pye a, wè, m ap kwaze pye a. M kwaze pye an, pou m ap bay moun yo cho avèk moun yo bò kote. Ok. E, waw. Ok. E, kounye a la, e, m pral fè ti tounen sou Baby. M pral fè ti tounen sou John Baby. E, pa bliye moun ki fèk branche yo, m ap di nou pataje live la. Epi, eskize m, si nou wè m met Cash App la, m pa mete l pou John Baby avèk madanm li. Nou konnen m toujou di nou sa, e lè nou wè m met Cash App la, m mete l pou moun ki ap viv Ayiti yo, paske gen moun yo pa viv Ayiti, ok? Yo pa viv Ayiti. E si nou wè m mete l, nou ka toujou bay sipò nou, si nou wè n pa mande sipò pou moun sa yo, paske moun yo, yo pa gen ti pwoblèm sa yo. Yo pa gen ti pwoblèm de baz sa yo, yo ka jere ti bagay sa yo. E okontrè, se ou menm ki konn sipòte m nan lòt live m ap fè pou lòt moun yo. So, ou menm, ou ka toujou bay sipò w, e paske m gen live pou m fè avèk lòt moun, lòt dimanch, moun sa yo petèt se moun Ayiti yo ka ye, m ka bezwen sipò yo, m ka bezwen sipò pou m sipòte moun sa yo. Paske nou konnen kòman bagay la ye. M ka di nou l klè, nou konnen lè yon moun ap viv avèk yon andikap Ayiti, kòman l ye. Nou konnen moun ki nòmal ap viv, ap travay, kòman sa ye pou li. M pa bezwen di w yon moun ki gen yon andikap. Nou ka imajine, ok? Se pa pou moun sa yo mande, m ap mete Cash App lan, ni Zelle lan. Se pou pwochèn live m gen pou m fè yo. Lè sa a, si yon moun voye 30, 40, 50 dola, si m gentan gen yon bagay sou Cash App lan, epi li ka pi plis pou moun sa yo, ok? E nou gen anpil moun, nou gen anpil moun ki gen anpil istwa, ki pou esplike nou nan live, nan pwochèn live yo, paske gen moun ki pran kout kouto nan kanaval, lè yo al lopital, yo koupe men yo. Oh, anpil bagay. Ok. Ann kontinye, baby. Kounya, madanm ou vin bò, madanm pa vin bò kote. M chonje yon lè, eskize m, m pral esplike w ti istwa de baby la. Eskize m paske m ap esplike l baby. M oblije di l, m oblije di l. Yon lè, mwen vwayaje ansanm avèk baby. Nou te, m kwè nou te California oubyen nou te Texas. Men kote n dòmi an, m wè baby, baby kite kabann nan, m te dòmi prèske menm kote avè l. Baby kite kabann nan, l al chita nan yon macheskalim, machin sa. Non, m pa janm wè baby. Epi m di, oh, kot baby? Pandan m vire nan kwen an, sa m wè, m jwenn baby k ap kriye. Nou konnen se ekip, nou konnen se ekip foutbòl, jwè foutbòl fawouchè, bagay sa yo. Epi m di, oh, sa k pase w baby? E pa w kriye, man. Misye, li kouri, l ap siye zye l, bagay sa. Li di, non, non, monchè. Pandansetan, se avèk madanm ni l ap pale, madanm ni bò kote l lan, yo pa t menm kote lè sa. M di, ki bagay sa? M youn nan moun ki te di, m toujou di sa, m toujou di nou toulède sa. M di, baby, ki bagay sa? Yon moun pa menm kote avè w, kounye a la w ap kriye pou moun nan, ki bagay sa? Pandansetan, m pa t konnen ki enpak lanmou konn fè kay moun. Ou wè sa m di w lan? E baby te gen rezon l, baby t ap kriye an. E waw! Baby te santi yon bagay, malgre yo pa t viv menm kote, kòmsi koneksyon te toujou la, lanmou an te toujou egziste nan mitan yo toulède moun yo. Nou wè sa m di nou an? Donk m te oblije pataje ti istwa sa ansanm avèk Baby se yon moun ki tèlman renmen madanm ni, l konn kriye pou madanm ni. Èske m dakò, ou dakò avèk sa m di a, baby? Se sa. Ah, ok. Ok. Kounya, èske ou pa konn nan la? Mèsi wi, Chidette. Mèsi anpil, cheri. Mèsi. Ok. Wè, gen moun k ap ekri m la, k ap di m yo renmen story nou yo. M kwè moun gade yo ta renmen konnen ki rezon ki te fè m. Alò m pa t kriye tankou dlo soti nan je m. Moun yo ka panse lè w di kriye. Dlo soti nan je m. Moun yo ka petèt ka poze kesyon, ki rezon ki fè m t ap Ok, mwen menm m ta renmen konnen ki rezon, paske jiska prezan ou pa janm di ki rezon ki t ap fè w t ap kriye a. Alò, rezon ki fè m t ap kriye, m te, ok, ok, m t ap kriye, ok, m dakò, m t ap kriye. Ehe, ou t ap kriye a. Se ke se, yon lè ke m sou Facebook, epi m jis ap enjoy, gade foto, epi m vin tonbe sou yon foto ke. Eskize, eskize pou ti tan. Ou mèt pale, wi. On zanmi l, men on zanmi gason. Epi, m wè foto a sou Facebook. Men, se, lè sa, bebe a te an misyon Brezil. Epi, li gen, li gen, li jis gen zanmi an. Epi zanmi an genlè pibliye foto a. Ok. Epi mwen menm m vin wè foto a avan m wè, avan m pale ansanm avèk bebe an. Kounye a, lè ke m di, kounye a, m jis wè foto a epi m gentan santi m pa alèz. Ok. Kounye a m jis ap ekri l, m pa t ka jwenn li. Epi m la wè foto a, epi m jis wè misye vrèman anbrase nan sans kole. W ap imajine sa k ap fèt, Bebo. Epi sa k pi bèl la, Waw! mwen konnen m renmen, m renmen Brezil, m renmen ekip Brezil la. Depi yon bagay ki gen pou l wè ak yon Brezilyen, Depi lè a, depi lè a, depi lè a frè, m pa vle tande pale de Brezil, m pa vle tande pale de. Èske nou tande? Baby te jalou, Baby ta fè ti jalou pou madanm ni. E li konn bezwen al fè ti vakans Brezil, m di m pa dakò. Depi lè m fin wè foto sa frè, m pa dakò Brezil, afè Brezil la pa dakò. Ou pa vle wè lòt foto konsa ankò? Exact. Ok. So, wow, wow, mezanmi, pataje live lan e pa bliye, ou menm ki poko bay sipò, m ap di nou bay sipò, sipòte live lan, ok? E live lan, e pa moun sa yo, e pa pou moun sa yo m mande sipò, men sipòte live lan pou nou ka avanse. Paske, ou konn lòt semèn nan, kisa m ta renmen? M ta renmen gen bon materyèl tou, e pou nou fè live lan lòt jan. Ou wè sa m di w lan, pou nou fè live lan lòt jan. So, n ap, n ap, sa se plan k la. Kounye a, baby, lè w vin mwen konmen, lè w pran lari, èske sa pa konn rive w ou jwenn diskriminasyon? Èske ou vin, èske ou te vin al travay aprè, oubyen ou pa t al travay? Èske ou pa konn jwenn yon moun ki gade w yon jan paske ou makonmen w? Monchè, se jan ke mwen te di w oparavan, li pa t fasil. Sitou lè ke m pral retounen lekòl ankò. Paske m te, imajine w m te gen de menm nòmal, m te nòmal. Kounye a ke m wè m pral lekòl vrèman, m pa ka ekri rapid, bon, m pa ka ekri menm. Se zanmi de k ap ede m ekri. Ok. Paske se men dwat ou ki pèdi alò. Yeah, se men dwat ou. Men ou te konn fonksyone a. Se pèmèt ke m te gen ekip zanmi nan lise a ki toujou ede m, ede m ekri, ede m fè yon ta de bagay. Men ekip moun tou toujou ap di m, piga mwen kite yo ekri pou mwen. Paske yo p ap la pou mwen. Eskize wi, eskize wi. M ta renmen w fè yon ti montre moun yo men an. Eskize m, paske ou konnen, gen moun ki fèk monte, ok, nou ka wè, nou ka wè nan ki nivo Baby pèdi men an, Baby pèdi men an nan nivo ki la konsa. Ok, nou ka wè trè byen. Ok. Men ke moun yo, moun yo te di m konsa ke piga m toujou kite moun ekri pou mwen. E paske si moun ap ekri pou mwen, sa vle di m p ap janm vin ka ekri menm. Yes, yes. W ap toujou met espwa sou moun, ou p ap fè efò, prete kaye nan sans, paske ou konn depi se te nan lise, pwofesè ekri yon jan rapid, so m pa gen Waw! Ah, e nan lise ou te lekòl nan moman? Exact. Men apre ou vin tounen lekòl kounye a, m konnen jan elèv lise, kòmsi yo fawouchè, yo renmen ap trip sou moun. Kòman anbyans la te ye pou ou? Èske yo pa t konn fawouche w oubyen kòm ou te nan lekòl la deja, èske se nan menm lekòl sa ou te tounen? E kòm yo te yo vin abitye avèk ou, yo te konnen w, ou pa t konsa, kòman sa te ye? M te tounen nan menm lekòl la, men sof ke se mwen ki pa t e mwen ki pa t alèz vrèman vre a 100 pousan, mwen ki pa t alèz paske gen de timoun de ki moun yo pa t tankou fawouche m nan sans, men m sonje yon sèl fwa yo te. Men ou menm, ou nan ou menm ou nan ou menm ou santi w mal alèz. Nan mwen menm m santi m mal alèz. Paske se pa t, paske m pa t konsa. Èske w konprann sa m vle di w? M pa t konsa, m wè m m vin wè m diferan. M vin wè m diferan. E sitou mwen m te wè m gen anpil zanmi ke m vin wè yo nòmal. Ok. Mwen te santi m vrèman diferan, m pa t alèz, ok, m vin pran tan. Petèt lè ke m sot nan lari, jan ke w te di an, si m pa t jwenn diskriminasyon, bon, m pa t jwenn diskriminasyon, men sof ke lè ke w nan lari, yon moun ka gade w yon jan, petèt moun nan ka pa pale, pa. Pa gade w pou sa. Pa gade w pou sa non. Men ou menm, ou jis santi w mal alèz. Sa rive m, sa rive m tou. M viv sa w ap di an la. Timoun, ou ka rankontre ekip timoun, petèt ki wè yon moun ki gen yon mobilite redwit pou la premyè fwa, epi moun nan di, timoun nan ka yon jan, ka di, woy, manmi, gade, gade, bon, sa ka. Sa rive, ou konnen sa rive m chak jou, menm lè m pa Ayiti, sa rive m. Tout moun kòmanse ap gade w, tout moun kòmanse vin, èske w konprann sa m vle di? Men ou konnen ou pa t gen ekip, potko gen ekip moun ki andikape, potko gen anpil moun ki konsa. Kounye a, lè yon ekip moun kòmanse vin wè moun ki manke, men kounye a kòmanse ap gade, ap pran pitye pou ou, èske w konprann? Ok. M kwè se konsa, m kwè se, men m pa janm tankou jwenn yon moun ki, Ya, ki. E, ok, e pou moun ki fèk monte yo, gen moun ki ap poze kesyon, m ap reponn pou nou. Baby avèk madanm ni live, Baby se yon jèn ki manke yon men, e ki se yon viktim de tranbleman de tè 2010 la. E 12 janvye 2010, li manke yon men, men an koupe la, li te lekòl, pandan l lekòl, e konesans li genyen, se lè yo mete l deyò, li pa t konnen sa k te pase egzakteman nan moman. Paske, nou konnen, gen moun jiska prezan li pa konnen sansasyon tranbleman de tè a. Si moun nan pa t nan lari, oubyen si moun nan te anndan kay, se gade l gade lè yo mete l deyò, li konnen yon bagay. Men gen moun ki pa viv sansasyon tranbleman de tè a. Ou wè sa m di nou an? E, ya, pou moun ki mande ki sa l te genyen yo. Se nan tranbleman de tè a li pèdi yon men. Ok. Kounye a, e, en, oh, talè, fò m gad kesyon, paske gen moun ki te voye kèlke kesyon, e, en, ok, eskize, bon, yon ti tan. Nou, moun yo nou ka kòmanse poze kesyon, m pa gen pwoblèm, m prè pou m pran kesyon nou kounye a la, nou ka poze kesyon, si nou gen kesyon nou anvi poze, nou ka poze nenpòt kesyon. Si yo ka reponn, y ap reponn. Si yo pa ka reponn tou, y ap just inyore kesyon yo. Ya, gen yon moun ki poze kesyon anba live la, wi. Enhen, ou ka. Ya, moun nan, ou ka, ou. Ya, moun nan te di konsa, èske, bon, m pèdi kesyon an, men se apa, ok, li di konsa, èske ou pa konn jwenn nèg k ap koze avè w ki ap, can you read that, papi? Talè. Oh. Bon, vwala kokobe sa. Ya, èske m pa konn jwenn gason k ap koze avè m ki di m kote m pral avèk kokobe sa? M ka reponn? Yeah, oh, bèl kesyon, bèl kesyon, yes. Bon, ban m di nou, vrèman vre, m pa t konn jwenn e m konn jwenn. Nan ki sans? Non, ah, tande, tande. Ou wè, gen nèg ki renmen challenge. Gen nèg kòmsi ki ka di, ah, Gade madanm misye mesye, on nèg mankonmen, nèg la gon bèl fanm konsa nan men l. Bon m al eseye pale. Ou wè sa m di w lan? Ya. Men vrèman vre, sa ke mwen, mwen menm se yon moun tou, depi yon gason gentan vin, ap vin koze ansanm avè m, m pa kyè, m toujou di konsa, non, m pa, m gen mennaj mwen. Epi tou si moun nan ta mande m ki moun, m toujou, m toujou klè pou m di moun nan konsa, oh, men mennaj mwen. Oubyen poutèt sa w ap wè ni sou rezo sosyo, w ap wè m toujou gen foto avèk mennaj mwen. Pou ki rezon? Mwen konnen gen anpil moun ki pa renmen afiche yon moun ke yo renmen ansanm avèk. Mwen menm mwen fè l pou moun nan depi lè l rive, l deja konnen ke mwen gen yon moun pou l pa kontinye. Ou konprann? Ok. Vrèman, an palan de kote ke nou sò, e fanmi nou sòti, nou te konn jwenn anpil jèn gason ki konn ap koze ansanm avè m. M toujou konn di konsa, oh, nou pa konnen m gen mennaj oubyen nou pa konnen ki moun ke mwen renmen, men yo pa t tankou janm di konsa pou ki rezon se misye oubyen non. Mwen pale wi, m ap montre moun yo, moun yo, moun yo, moun yo la, yo pral sou paj nou an, al follow moun yo pou n ka wè, pou n ka viv tou, pou n ka, pou n ka gen eksperyans de moun sa yo. Nou wè sa m di nou an? Ok, e Kounya la, e, bon, nou vin, nou, nou ap viv menm kote kounya la, e, nou ap viv menm kote, e, kòman, kòman, kòman sa ye pou nou, èske, kòmsi pa konn gen ti diskisyon, bon, non, nan tout relasyon gen ti diskisyon, bagay sa yo, kòmsi, nou konnen lè de moun ap viv, jan ou t ap esplike talè an, lè w vin kite baby ou al Sendomeng, ou vin ap manke l, ou vin santi w mal alèz paske w pa tande l. Lè nou vin ap viv menm kote kounye a la, kòman anbyans la ye pou nou? Èske menm lanmou an toujou la? Nou toujou nòmal? Ya. Bon, kòman m te ka di w, pou kounya, akoz ke n ap viv menm kote, bon, premyèman m vle di nou p ap viv ansanm, nou poko, nou pa dòmi ansanm. Paske, ya, nou pa dòmi ansanm vrèman vre, men n ap viv menm kote, paske se yon Men nan moman sa, nan moman sa, nou pa dòmi ansanm, nou. Non, non, non. Paske se yon òganizasyon. Ke li ye, epi nou gen respè pou sa tou. Ou konnen nou poko, nou poko marye. Nou se moun legliz, se moun legliz, nou respekte prensip yo. Respekte prensip yo. Oh, Jezi, Jezi, madam Kam. Sa vle di, nou ap viv, nou ap viv menm kote, nou pataje menm, tankou m te ka di w la, like, living room, menm lakou, lajounen, yeah. Nou gad fim ansanm, nou ka sòti ansanm, fè tout sa ke nou vle an deyò de baz la oubyen anndan baz la, men nou, kou li nan nwit, chak moun al nan yo, tankou jan ke tout E nou espere sa, sa pral gen pou l fini, wi, li gen pou l fini. Oh, bravo! M ap renmen sa, m ap renmen sa, m ap renmen sa fini mwen menm. Men vrèman pou reponn kesyon nan, vrèman, pou mwen menm pou kounya, on kote li se, se, kòman m te ka di sa, like, li pi bon, m santi m pi alèz. Vrèman, m p ap ba w manti, antanke koup, w ap toujou jwenn ti diskisyon. Sa nòmal. Epi tou, sitou kounye a nou vin ap viv menm kote, nou toujou, kòman m te ka di w la, gen jou ki pase, nou gen ti pwoblèm nou, men, ya, pwoblèm pèsonèl nou, oubyen pwoblèm familyal nou fè efè sou nou, sa rann vrèman vre, epi petèt nou fè yon reyaksyon avèk lòt ke nou pa sipoze fè. Ya, sa toujou pwodui. Exact. Men nou chèche yon fason vrèman vre pou nou jere l. E m p ap di nou manti, pou mwen menm se pi bèl esperyans ke nou te ka viv nan moman sa. Paske bebe pral gen, ya gen, pral nan 6 mwa yo depi ke l ap viv nan menm òganizasyon ansanm avè m. M p ap ba w manti, sa se meyè moman. Pou ki rezon? Sa rann mwen anvan ke nou marye, pou m konnen defo l, li konnen defo m. Sa rann vrèman vre jounen jodi a, nou konnen lòt plis. Nou pa pase tout, tout tan nou ansanm paske mwen m al lekòl, men nou gen libète nou tou. Ou konprann sa m vle di w la, nou bay lòt libète vrèman vre pou sòti avèk zanmi, se avèk mesye yo l ap sòti, mwen menm m ka sòti avèk zanmi. Men m p ap ba w manti, toujou ka gen ti pwoblèm, men pou le moman se meyè desizyon ke nou te ka fè, paske sa ede. Se byen sa. Ok, gon kesyon la, gon moun ki di, èske nan jalouzi ou poko, nan jalouzi oubyen ti diskisyon ou poko janm joure mennaj ou nan domaj li genyen an, nan andikap li an? Kòmsi pou ta di, ya. Non, sa pa janm fèt e mwen konnen avèk Bondye, Bondye ap ede vrèman pou sa pa janm, janm, janm rive. Ok. Baby, gon moun kounye a, gon kesyon pou Baby. Èske ou konn santi w bouke nan relasyon ou menm avèk fiti madanm ou an? Nou pa bouke. Paske se yon desizyon ke l ye. Mwen majè, èske w konprann? Mwen gen matirite pou ke mwen gen yon, pou ke mwen gen madanm. Ok. Sof ke ou konnen gen kèk moman ke ou ka santi w pa alèz, paske ou pa t abitye tankou nan relasyon close. Èske w konprann? Petèt gen de moman ou ka santi sa kòmanse, ka santi w kòmanse yon jan, men fò Jennen. Sitou si w te konn fè ti bagay ti jènjan deyò. Kounye a ou oblije jere sa, kounye a ou vin wè telefòn ou pa ka ret, telefòn ou ka ret konsa, men Laj ou pran telefòn nan, ou ka konsa ou ka li vin gade. Petèt sa ka deranje w paske ou pa t abitye nan sa yo. Ok, ok. E, gon moun ki di nou bòn fèt manman, e malgre nou poko gen pitit, men son fiti manman ki la, e yo di bòn fèt. Ok, gon lòt kesyon, lòt kesyon, èske sa pa janm rive w talè? Talè, èske sa pa janm rive w pou santi w bouke nan relasyon w, non, talè, pa li menm, èske sa pa janm rive w pou emosyon fè l santi, e, talè wi, e, bon m pran kesyon an byen, ou konnen mesaj yo ap monte rapid, èske sa pa janm rive w pa emosyon pou w fè l santi l mal alèz avèk andikap li an? Kesyon sa se pou ou Marisila. Non. Sa pa janm, sa pa janm rive. Menm jan m te di talè a, sa, Bondye p ap janm pèmèt ke l rive vreman. Yeah. Nou ka diskite, nou ka gen ti pwoblèm nou vreman vre, men nou toujou jere sa. Nou pa janm rive nan limit pou nou manke. Paske relasyon nou an baze premyèman sou respè. Non, premyèman, Bondye li menm ki gen kontwòl relasyon nou an. Men relasyon nou an baze sou sa ki rele respè. Paske pa bliye kote ki gen respè, vrèman vre, gen anpil bagay ki pa ka met pye ladan l. Ok, se vre w ap gen pwoblèm avèk moun nan, se vre nou ka, paske nou pa pafè, ou konprann? Men, depi gen respè vrèman vre, w ap toujou respekte moun nan. Gen yon liy ou pa sipoze pase. Ou konprann sa m vle di w la? Ok. Yeah. E, m ap fè atansyon, m ap siveye lè a, paske li 7 è 55. A 59 live la ap koupe, si n ta, m ap gentan wè l koupe, si l ap koupe, m ap rebalanse l pou kèlke minit pou n ka kontinye live lan, apre pou n ka fini. Ok. E bon m gade kesyon, nou mèt voye kesyon, voye kesyon mezanmi, m ap tann kesyon yo. E, ok. Pa gen zanmi ki konn mande. Ok, gon, Melissa poze yon kesyon, li di, pa gen zanmi w ki konn mande w pou kisa chwa sa, kòman w jere sa? Ok, zanmi, bon mwen, m vle panse pou kesyon sa. Panse m pa, ok. Bon, vrèman vre m poko jwenn yon zanmi. Ya. Sa vle di m pa vle pou moun panse se manti m ap bay non, paske si m te jwenn m t ap di vrèman vre. M poko jwenn yon zanmi. Paske sitou jan ke moun wè relasyon nou an, okontrè yo toujou, waw, yo toujou sipòte nou e yo toujou tankou felisite nou e ankouraje nou. Konprann? M poko. Yo pale de negatif. Egzakteman. Nou menm tou nou pa bay ni fanmi, ni lòt moun, ni zanmi, dwa pou, ou konprann sa m vle di w la, pou yo fè sa, epi sou mwen menm m poko jwenn. E si tout fwa m ta jwenn li, mwen gen repons pou yo. Ok. E Chedler poze yon kesyon, men m ka reponn pou nou wi. Avan misye, ou pa t premye gen mennaj. Chedler, moun yo renmen lontan, depi ase tan, kòmsi lanmou an te egziste, lanmou an te la. E lanmou an te la, epi jiskaske yo vin kontre, yo vin ansanm. Ok, gon lòt kesyon, èske lè w ap mache ak baby ou santi w alèz, ou santi w nan po w? Yeah, mwen santi m fyè. Serye, mwen santi m fyè. Dayè, youn nan bagay ke mwen menm, pou kòmansman, m te toujou mete nan tèt mwen, m di konsa, ok, an palan de isit Repiblik Dominiken kote ke mwen fèt e nan zòn ke mwen grandi depi 10 an rive laj ke mwen ye a, kijan m ap santi m antanke mennen misye nan zòn nan. E vrèman, pou kòmansman, m te kòmanse ap panse, byen petèt kisa ke moun pral di. Men jounen jodi a, pou mwen menm, se yon fyète li ye. Ok, se yon fyète m ap mache ansanm avèk. Sitou wè nan zòn kote mwen sòti a, mwen santi mwen fyè lè ke m ap, ok, sitou lè ke m ap antre nan zòn nan ansanm avèk misye, mwen toujou santi m vrèman fyè. Sa vle di m pa gen okenn pwoblèm pou sa. Okontrè, se kontan ke mwen kontan. Mwen santi m alèz vrèman. Ok, waw. E poze kesyon, Landy fèk moute, m ap salye chak grenn moun ki nan live la. Nou konnen chak dimanch, m toujou fè live la. E avèk yon moun ki avèk yon mobilite redwit. E nou gen baby avèk nou la, e avèk madanm ni. Waw, moun yo, si w rive an reta, ou pèdi anpil bagay, ou pèdi anpil bagay. Gen moun yo di yo renmen nou, e gon moun ki poze kesyon la, bon, nou ka reponn, nou ka pa reponn tou. Gon moun ki mande, se yon kesyon pèsonèl li ye. Bon, paske ou konnen nou vin ap viv menm kote, nou konnen bay fi a gason tou, nou pa janm fè anyen, sa se yon moun ki poze kesyon. Nou ka di wi ou non. Nou ka just reponn konsa. Wi ou non sèlman. Pa tande non. Sa pèsonèl avè nou. Oh yeah, ok, yeah, sa pèsonèl. Ok, sa yon kesyon pèsonèl, nou ka reponn, nou ka pa reponn. E se moun legliz yo ye, nou tande avan maryaj. Talè a se, ok, m rete 28 segond pou live lan koupe la. So, m pral rebalanse live la touswit, m ap rekòmanse, ok? M ap rebalanse touswit, ok.